Bonswa tout moun, bonjou, bonswa. Moun k ap gade m nan nwit, nou di bonswa. Moun k ap gade nou lajounen, nou di bonjou. Bonjou a tout Ayisyen, nan tout kwen, nan tout rankwen, nan tout zòn ou rankontre, nou di w bonjou, nou di w bonswa e nou di w mèsi poutèt w ap gade videyo sa. Se yon ti chita pale ak Ayisyen jik nan zo. Yon Ayisyen renmen peyi w, paske w se Ayisyen, ou dwe kenbe orijinalite w, paske w se Ayisyen. N ap fè yon ti chita pale sou pou nou sa, pou nou ka konsyantize w nan tout sa w ap fè. N ap pran yon ti konsyans. Premyèman, n ap pran yon ti konsyans paske nou bezwen yon lòt Ayiti, yon Ayiti ki gen yon lòt figi, yon Ayiti ki gen yon fiti pou timoun nou yo k ap vini an. Petèt nou ka pa gentan jwi l, men nou dwe prepare yon demen pou pitit nou. N ap pran yon ti konsyans pou nou kite egoyism andeyò, pou nou renmen youn lòt, pou nou panse a sa ki ka rive demen. N ap baze sou Ayiti, sou demen Ayiti, nan fason ou dwe chwazi moun ki pou dirije peyi w. Nou konnen, nou menm nou pa politisyen, men nan vwayaje nou, nan viv andeyò Ayiti, je nou louvri, nou konprann kisa ki politik la on ti jan pi byen, nou konprann sistèm yon peyi ki pi byen, e pa fò nou fò, ni se slogan nou bezwen fè, ni se foli politisyen nou genyen. Nou pa politisyen, nou pa etidye syans politik. Men etan ke nou vizite lòt peyi ki an alantou Ayiti, nou wè kijan politik la fèt, nou wè kijan pèp la panse pou l vote yon moun ki pou dirije yon peyi. N ap pran yon ti konsyans paske nou ta renmen pitit nou leve yon lòt jan. Yo di pitit bourik fè pitit pou do l poze. Pafwa ou fè pitit la, do pa poze paske ou kontinye jere l, pran swen l jiskaske l granmoun, li gen 25 an, li gen 30 an l lakay ou. Nou ka chanje sa. Kijan n ka chanje sa? Se fason n ap pran desizyon ak dirijan peyi nou yo, moun nou pral chwazi pou dirije peyi nou. Pou fè l klè, nou vle fè w konnen ke lè w ap vote, ou pa ta dwe vann vòt ou. Ou pa ta dwe fè yon moun achte vwa ou, konsyans ou. Nou vle fè w mande w poze w kesyon avan nou kontinye. Kijan w santi w lè w te konn pran 1000 goud pou vote epi w wè moun yo ap mal dirije peyi w? Kijan ou santi w lè w te vote, se peye yo te peye w, se vann ou te vann peyi a, ou te vann konsyans ou? Kijan w santi w lè w wè y ap maltrete frè w yo an Repiblik Dominikèn paske yo pa ka retounen lakay, paske moun ou te vann vwa a, li pa fè anyen pou moun sa yo ka retounen? Malgre traka, malgre tribilasyon y ap travèse lòt bò fwontyè, y ap pann yo, y ap bat yo kouwè animal, y ap trete yo, y ap imilye yo, yo boule drapo w, yo pase l anba pye, epi pa gen moun ki pou revandike. Kijan w santi w? Lè w pral dòmi, kijan w santi w? Èske lè w met tèt ou sou zòrye a, ou dòmi? Kijan w santi w pou timoun k ap vini yo ki lekòl, ki pa ka jwenn yon pla manje paske gwo dirijan w yo pa ka fè anyen pou chanje sa, paske w te vann vòt la? Si w te vote avèk konsyans, ou t ap santi tèt ou klè, men lè w pran 1000 goud pou vote pou yon moun paske w pa gen dwa sou li ankò paske se vann ou vann li plas la, kijan w santi w lè w met tèt ou atè pou w wè timoun nan fini bakaloreya l pa gen yon inivèsite pou l antre, li oblije travèse dlo pou l al vann ji an Repiblik Dominikèn, etan ke l gon papye reto, filo nan men l, li Ozetazini, l ap lave asyèt, paske peyi l pa ofri l anyen, paske l pa gon inivèsite pou l etidye, pou l fè yon karyè, e menm si l ta gon inivèsite ki gen de twa grenn moun, lè l fin fè karyè a, l pa gon kote pou l al travay. Lè w met tèt ou atè, kijan w santi w? Èske w dòmi pran w? Paske ou wè pitit ou yo pral pase menm jan avè w paske w te vann vòt ou, paske w te vann konsyans ou. Kijan w santi w lè w wè pil moun sa yo nan lari, y ap mande oubyen y ap chache pou yo ta fè yon ti degaje, vòlè enpeche yo paske w pa gen dirijan ki pou mete lòd nan dezòd? Kijan w santi w paske w te vann vòt ou epi w wè senatè p ap vote lwa pou yo bati lòt lekòl, yo p ap vote lwa pou envesti plis kòb nan edikasyon ann Ayiti? Kijan w santi w? Èske lè w met tèt ou sou zòrye, ou dòmi? Lè w wè y ap bat frè w yo, lè w ap gade yon videyo nan Facebook, ou wè y ap bat frè w yo an Repiblik Dominikèn, malgre tou, yo pa janm eseye travèse fwontyè pou yo retounen lakay. Èske w ka dòmi? Èske w santi w byen? Èske w pa gen anvi revòlte pou sa k ap pase a? Kijan w santi w lè w ap gade timoun ou yo ki pral leve menm jan avè w paske pa gen yon demen k prepare pou yo? Kijan w santi w lè w ap gade Ayiti ki pa gen inivèsite, yon gran inivèsite kote nou pa oblije travèse dlo, fwontyè, fil de fè pou n al pran yon lòt edikasyon yon lòt kote? Kijan w santi w lè w gade w wè yon gwo inivèsite yo te bati, yo te fè w kado, jiskaprezan w poko ka gen yon komite ki pou dirije l, pou moun ka antre ladan l, pou l ka tounen yon kanmpous? Kijan w santi w lè w ap gade ann Ayiti, nan yon vil ou pa gen plis ke 2 lise? Poutan gen lòt peyi, egzanp Repiblik Dominikèn, yon sèl vil gen plis ke 10 lise nasyonal. Kijan w santi w paske w te mal vote, paske w pa t pran konsyans, ou pa t panse a demen, ou te pran 1000 goud. Konbyen tan 1000 goud la dire w? Konbyen diri ou ka manje avè l? Konbyen tan l pran pou l fini epi w ap gade nou menm jan an toujou 211 ans de cela? Kijan w santi w lè w te vann vòt ou, ou wè pou fòt ou, paske w te vann vòt ou, olye peyi a fè avan, li fè 10 pa ann aryè. Poutan, tout lòt peyi ki te pran endepandans yo anvan nou, fè pa ann avan, yo gen wout anlè, yo gen wout anba, yo gen inivèsite kote nou menm n al peye an dola ameriken pou nou sa etidye lakay yo. Kijan w santi w? Èske w se yon Ayisyen ki renmen peyi w? Èske w se yon Ayisyen? Èske w ka pale de Desalin? Èske w ka pale de Tousen Louvèti ki t ap fè sakrifis pou l te ba w endepandans? Malgre sa, li fin ba nou endepandans, nou toujou rete esklav, yon esklav de konsyans, yon esklav de mantalite, paske nou pa janm vle met tèt nou ansanm, nou rete nan chirepit. Peyi a rete an plas. Nou pa ka di l rete an plas, sinon l ap fè bak. Kouwè yon machin ki pran pàn sou yon tèt mòn, ki pèdi fren, ou peze fren ou pa jwenn, ou antre brek ou pa jwenn ni, paske l ap fè bak. Kiyès ki pral kenbe nou? Se jenerasyon sa ki ta dwe panse pou wè si nou ta gen yon lòt Ayiti. Paske sa k te la devan yo, yo pa enterese, paske se a pòch yo y ap panse. Kijan w santi w lè w gade Ayiti, manman cheri, Ayiti pa w la ki te rele Pèl dèzantiy yon lè, ki tounen yon poubèl fatra? Kijan w santi w paske w te pran 1000 goud, ou t al chire pit, ou t al kraze, ou t al boule kawotchou, ou te kraze biznis yon lòt moun? Èske lè w met tèt ou atè, ou dòmi? Lè w ap gade timoun k ap siye machin nan lari ki ta dwe nan yon lekòl, ki ta dwe gen yon sant kominotè omwen ki pou ta ba yo manje pou yo manje yon pla di jou. Kijan w santi w lè w ap gade frè w, sè w yo ki fini reto, filo, ki gen yon papye nan men yo, y ap gade anwo, y ap gade anba, yo pa konn sa pou yo fè. Yo oblije chache, yo oblije janbe fwontyè pou y al chache lavi kote y ap maltrete yo, kote y ap imilye yo. Kijan w santi w lè w gade ou te okipe Repiblik Dominikèn pandan 23 zan, li avanse plis ke 10 fwa? Paske jiskaprezan nou vann konsyans nou. Chak moun nou vote, se paske l peye nou, se paske l se zanmi nou, men l pa gen yon plan pou Ayiti. Kijan w santi w? Èske lè w met tèt ou atè ou dòmi, li lè li tan pou nou pran konsyans, pou nou gen yon lòt Ayiti. Yon sèl moun pa ka chanje Ayiti. Se nou pou met tèt nou ansanm pou nou gen yon lòt Ayiti. Ann fè yon chann, yon chèn solidarite, met tèt nou ansanm, ann sispann koupe tèt boule kay paske pa gen blan fransè ankò nan peyi a. Se te yon slogan Desalin te bay pou l te mete blan fransè yo deyò nan peyi a. Se nou menm ki rete Ayisyen, nou pa ka nan boule, koupe tèt boule kay ankò. Nou pa ka nan boule kawotchou, nou pa ka leve tèt nou gade anlè a pou nou mande yo kisa yo fè pou yo ba nou travay. Nou pa pa met tèt nou anlè pou nou ba yo sa yo merite ankò. Paske nou dwe pran konsyans, se nou menm ki pou kòmanse chanje mantalite nou nan moun n ap chwazi pou dirije peyi nou, pou timoun nou yo ka gen yon avni demen. Kijan w santi w? Èske w se yon Ayisyen menm jan avè m? Malgre mwen pa nan peyi a, san m ap bwase, chak fwa m gade m wè y ap maltrete yon frè m nan peyi Sendomeng. Chak fwa m gade, lè m desann mwen wè se yon pil fatra ki di m welcome to Haiti. Byenveni Ayiti, yon pil fatra. Lè w ap gade tribò pa bò, lè w ap monte Kafou, blokis. Ou pa gen yon wout pou dekoupe, yo fèk fè youn, se vre. Men kijan w santi w lè w ap gade dlo, lè w fin netwaye soulye w, ou wè se nan labou w ap mache avè l. Lè w kanpe, ou pa ka wè anwo, ou pa ka anba paske de pil fatra sèvi w gad di kò w. Kijan w santi w? Èske w se yon Ayisyen ki ap panse pou yon demen, pou timoun yo ka jwenn yon inivèsite pou yo etidye, pou yo ka gen plis lekòl nasyonal, pou yo ka fè refòm nan edikasyon nou yo, ki pou yo ka ansenye nou yon lòt jan, pou youn ka aprann renmen lòt, pou nou sispann rayi loun lòt, pou nou sispann chire pit youn ak lòt, pou nou tounen yon nasyonalis, pou nou sispann panse avèk pòch nou. 1000 goud, 2000 goud pa ka dire pou lontan, paske diri a byen chè. Nou dwe vote moun ki gen konsyans. Nou dwe vote pou agrikilti. Nou dwe vote pou yon lòt edikasyon. Nou dwe vote pou plis inivèsite deta nan peyi nou. Nou dwe vote pou moun ki gen yon vizyon pou Ayiti, pou pitit nou yo, paske nou menm nou gentan granmoun, yo gentan maltrete nou deja. Men li lè li tan, li ankò tan pou nou chanje sitiyasyon nou. Se pa yon moun k ap chanje l pou nou. Se nou tout ki pou met tèt nou ansanm pou nou chanje li nan fason n ap panse, nan fason n ap vote, nan lidè n ap chwazi pou peyi nou. Nou di w pase bòn nwi, pase bòn jounen. Se te yon ti chita pale pou nou sa antre nan konsyans chak Ayisyen ki renmen peyi yo, ki renmen pitit yo, pou yon lè pou do bourik la ka poze, fòk timoun yo jwenn travay. Ann eseye vote yon lòt fason. Yon lòt gwoup lidè, moun ki gen vizyon pou peyi w ka avanse. Se te yon ti konsyans nan ti chita pale avèk Ayisyen jis nan zo. Pran konsyans, pase bòn nwi, n a repale ankò.